Misye pral kraze peyi a. Cher professeur. Bonjour monsieur le directeur. Jodi a la, mwen gen yon anons pou mwen fè pase nan tout lekòl la. Ou te mèt pale. Maten an la, gen yon paran ki vin fè eskandal nan direksyon an paske gen yon elèv ki fè lanmou avèk pitit fi l lan. E mwen menm m ap di sa klè, isi a la nou pa gen lekòl kay mè. Si yon paran pa dakò pou yon elèv pran lang avèk pitit fi l lan, ke l mete l deyò. Gad wè de kaka mesye. Men mesye le directeur, èske se pa dwa paran an pou li enkyete l pou pitit fi l lan? Non, isi a pa gen sa, sa pa ladan l. Sa pa ladan l, sa pa ladan l. Wè apati de jodi an, n ap fè resansman pou nou konnen ki kantite fi ki vyèj lekòl lan, avèk ki kantite gason ki piso. Depi se tifi ki piso, depi se ti gason ki vyèj lekòl la, n ap mete tout deyò. Retounen nan kòk ou tande. Depi se tifi ki piso, depi se ti gason ki vyèj lekòl la, n ap mete tout deyò. Ya, epi apati de jodi an tou, tout ti mesye ki gen lekòl mwen an, chèche yon ti fi pou nou renmen avè l. Mwen p ap dakò ti gason ki mawozo lekòl mwen an, sa se yon lekòl flannè ki la. Èvè gason ki ta rete avan fen ane a ou pa gen yon ti mennaj, m ap mete w deyò lekòl mwen an. Pako dirèk, m gen yon kesyon. Èske pa egzanp, elèv primè yo ladan l tou? Pèp ayisyen nou pral kriye. Sa w ap di konsa? Depi ti kabrit la fè kòn li ka kòche. Wè depi w ta jwenn yon elèv primè ki mal kanpe, ou mèt chavire. Oh mèsi papa mèsi granmèt la mèsi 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 janm te anvi kraze Rebecca. Sak gen nap gadem konsa? Anben, direktè, mwen gen yon pitit fi m lekòl la wi, sa w di m fè la mwen menm? Nou pral manje tè wi. Ya anben la w pa gen lechwa non. Se swa w retire l lekòl lan, oubyen w kite jenn ti kòk mwen yo manje mayi l. E de chantè pale.